chwazi mezanmi pou n tounen la sou chanèl la. Ou menm ki gentan abòne, ou menm ki pat ko abòne, tou abòne, ou menm ki gentan abòne voye fanmi zanmi w abòne a chanèl la. Bon mezanmi koze Mechanste sa bagay yo anpil. Bagay yo anpil nan koze a, chak moun ap bay vèsyon pa yo, sak di Mechanste mouri, sak di se bòz. Mezanmi pa bliye nou pa ta swete Mechanste mouri, nou pa ta swete sa. Nou pa ta swete pèdi yon kokennchenn atis tankou Mechanste. Men pa bliye Mechanste se yon moun ki renmen fè bòz. E Mechanste konnen gen de bòz li fè, l ap kraze peyi a on bò. Ok, l ap kraze peyi a on bò. On bò peyi a ap kraze. Alò guys, e si Mechanste ta anvi L ap tou entènasyonal nèt piske menm Bahamas gentan lage nouvèl, si Etazini pa lage bagay sa nan news se chans. So, mezanmi bagay Mechanste a bagay la anpil nou poko gen prèv vre guys, pa kouri vin lage rest in peace, vin fè sesi sela, nou poko gen prèv, nou poko gen prèv ke Mechanste mouri ou pa. So bagay la rete neut la. Bagay la rete neut. So, pa vin kouri fè teyat bagay di rest in peace a Mechanste e nou pa ta swete frè a mouri. Pa bliye Mechanste se yon moun ki kwè nan bòz e si son bòz bagay sa ye la, bagay sa ap ede Mechanste anpil. Si son bòz Mechanste ap eseye fè la, l ap ede l anpil. L ap pase yon nivo rèd paske gon entèvyou Mechanste t ale, Mechanste di konsa, Wendy ki gen tout moun sa yo dèyè l la, se apre sa k te rive Wendy a Chichi a ki fè ke Wendy, so Mechanste gen dwa al eseye fè bòz pa l e bòz sa a l ap rive lwen a Mechanste. L ap ede Mechanste anpil anpil. So pa kouri vin fè teyat mezanmi nou poko gen prèv. Tout moun tande k ap pale, moun ki voye vwa, tout se moun Mechanste ka voye pale. Si l anvi vre. Tout se moun yo ka voye pale, bon misye ka voye menm moun ap kriye, fè vwa, fè tout bagay, moun ap di yo te nan bato, moun ap di yo te gen fanmi yo nan bato. Mezanmi lè yon bòz ap fèt, nèg la pa egare, li konn tout sa pou l fè pou bòz la ka byen mache. Ou tande? So, poze san nou mezanmi, poze san nou paske koze Mechanste a la, li vin rive yon moman nou pa konn sa pou nou kwè. Nou pa konn sa pou nou kwè si l mouri oubyen si l anvi. Tout moun k ap pale, voye monte, fè tole, majorite moun yo poko konnen sa bagay la ye. Ok? Ret dousman guys, avan nou gentan al vin di nèg la rest in peace e nou poko menm konfime a 100 pou 100 si l mouri. E nou pa ta swete Mechanste mouri mezanmi. Nou pa ka pèdi atis ankò. Nou pa ka pèdi yon atis ankò. Twòp atis mouri mal. Mechanste pa ta sipoze pèdi lavi l konsa guys. E ou menm tou, menm si ou ta panse se te yon bòz, priye pou Bondye ta fè atis la anvi. M panse l t ap enpòtan pou nou priye, menm si se yon bòz atis la t ap fè, menm si atis la te anvi, li te yon kote, li te yon kote ki pa bon, swa li ta nan prizon oubyen li ta lopital, an nou priye pou frè a, an nou priye pou Mechanste. Men, an nou pa swete yon bagay rive l guys. Ok, an nou pa swete yon bagay rive l. Rezo a tèlman konplike, tout atis fè bòz, tout blogè ap fè bòz, medya ap fè bòz, nou pa konn nan kisa pou nou kwè. Nou pa konn nan sa pou nou kwè mezanmi, pa kouri voye monte, pa gen anyen ki di nou ke Mechanste mouri, pa gen anyen ki di nou ke Mechanste anvi. Mechanste, si son bòz ka fèt, Mechanste gen dwa ale nan yon waf, epi tou li rete li mete bato parèt nan do l, tout sa yo se bòz, montre w ke l pral pran bato, montre w ke l rive, swa l nan bato, tout bagay sa yo. Nèg la pa egare, si son bòz ka fèt, li konn tout jan pou l fè bòz la pou lè l sòti yon bagay pou l kraze peyi a, pou l met je Ayisyen sou li, paske si sa son bòz li ye, sa ap trè bon pou Mechanste. Bòz sa ap trè bon e l ap byen mache nan moman an la, si son bòz li ye jiskaprezan l ap byen mache. Ok, Mechanste konnen kisa k ka met je sou li. Nou ta swete son bòz li ye pou frè a pa ta mouri. Se sa n ta swete. Nou ta swete son bòz, nou pa ta swete Mechanste mouri guys. An nou priye Bondye pou frè a pa mouri paske nou tout poko konn reyalite a la. Pa yon moun ki ko konn reyalite a la guys. An nou swete ke se yon bòz, men se pa lanmò ke jèn atis sa ki polivalan ta jwenn. An nou pa swete se lanmò pou zen an ta ye. An n swete son bòz pou zen an ta ye guys. Anpil lanmou ou menm ki. poko abòne a chanèl la, tou abòne a chanèl la, ni pataje l. Mezanmi ouvè je nou, zen an ka yon bòz li ye. Mechanste ka vle kraze peyi a, tande. Li ka yon bòz. Paske nou pa konn ki vèsyon pou n kwè, nou pa konn ki vèsyon pou n pran ankò. Tande, nou pa konn ki vèsyon pou n pran ankò. Ret branche mezanmi, pataje, pataje, pataje videyo sa a, abòne a chanèl la, aktive klòch notifikasyon an pou n pa pèdi tout videyo Kalak Entertainment pral lage guys. Ok. Anpil lanmou pou nou guys, anpil lanmou pou nou, kontinye rete konekte avèk Kalak Entertainment, al sou chanèl la, tande videyo yo, gade videyo, ok, paske gen videyo se vwa n ap tande sèlman, gen videyo, gen sinema, sa se yon chanèl ki varye, n ap wè gen atis ki pral parèt la sou chanèl la, nou pral konn nouvo atis sou chanèl la, nou pral gen nouvo aktyalite ni enfòmasyon sou atis guys. Ok, ret branche guys, e anpil lanmou pou nou. An nou fè videyo sa rive a 6 minit avan nou koupe l guys. Anpil lanmou, pa bliye pataje l. Lanmou.